Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 2 Timote chapit 1 vèsè 8. Ou pa bezwen wont kanpe pou pale pou Senyè nou an. Ou pa bezwen wont pou mwen nonplis ki nan prizon poutèt li. Okontrè, avèk fòs kouraj Bondye ap ba ou a, se pou w asèpte soufri avè m pou bòn nouvèl la. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon an, Pataje levanjil la sanw pa wont fèl. Nou konnen kijan Pòl te konprann gwo responsabilite pou yo te kapab konfye l levanjil la. Lè apòt la te konnen yon jou li t ap genyen pou l rann kont devan Senyè a poutèt travay li te fè pou akonpli misyon li, oudimwen pou apèl li te resevwa a, ebyen apòt Pòl li menm li te dispoze a soufri poutèt Kris la e pou l te kapab akonpli misyon an kòmsadwa. Antanke kwayan ke nou ye nou menm, ebyen, nou gen obligasyon tou pou nou pataje levanjil la ak nenpòt moun nou jwenn sou chimen nou. Epi, li ta bon tou wi pou nou ta konnen ki nivo angajman ke nou tout genyen devan nou. Pòl te santi li oblije pale sou Sovè a. An reyalite, tou kòm li di, Malè pou mwen si mwen pa preche levanjil la, jan nou jwenn li ekri nan 1 Korentyen chapit 9 vèsè 16 la. Kèlkeswa jan yo trete l, li pa t janm wont pou l te preche mesaj Kris la. Li te toujou ap kontinye avèti moun ki pa kwayan yo konsènan konsekans etènèl yo lè yo inyore òf mizèrikòd Senyè a bay pou sali a. Nou gen dwa pa vle avèti moun sou jijman Bondye paske nou pè pou yo elwanye yo de li, paske yo konn lòm pè soufrans, hein. Men an reyalite, moun k ap viv nan fènwa espirityèl, mwen di byen, moun k ap viv nan fènwa espirityèl yo deja lwen Senyè a, epi yo bezwen tande òf padon li an. Pòl te menm vle mouri pou l al gaye mesaj sa a. Si nou kite egzanp li pouse nan tèt nou, n ap dekouvri yon kouraj toudenkou pou n kapab pataje lafwa nou. Ke Bondye beni nou.